YouTube, bonjou. M vin ak yon kout videyo pou moutre nou kijan ke nou kapab pataje Wi-Fi sou telefòn nou avèk yon lòt moun. Ok, m ap moutre nou sa, men m pa moutre pou n al fè dezòd non, tanpri pou mwen. Ok, ok, kijan n ka pataje yon Wi-Fi, ok, nou prale just nan isit, nou paramèt. Ok, apre paramèt, ou prale sou koneksyon. Apre koneksyon, ou prale sou point d'accès mobile. Apre point d'accès mobile, ou pral klike sou point d'accès mobile. Ok, apre sa, ou pral aktive l. Ok, aktive l. Kisa ou voye je w anba? Ou wè la, se non rezo a, anba se modpas moun nan. Sa vle di otomatikman w al chache rezo, w al chache rezo moun nan epi w ap jwenn, si telefòn nan se yon S9 plus, w ap wè S9 plus, si se yon S10 plus, sa se yon S10 plus, epi w ap sèlman wè S10 plus moute, epi w ap just klike sou li, epi w ap pran modpas sa, ok, w ap just pran modpas sa, epi w ap mete sou telefòn pa w la, otomatikman, ou pran, ou pataje wifi avè l. Men m moutre nou sa, m pa moutre nou, m pa voye n al fè dezòd, tanpri pou mwen.